Ozanfòp se yon òganizasyon entènasyonal ki bay tèt li misyon pou akonpanye ak ankadre timoun. Se poutèt sa, jou ki te 5 septanm 2020 an nan vil Tigwav, òganizasyon sila ak patnè li yo, Geste d'Espoir ak Chagimage, te deside òganize yon tounwa foutbòl ki te konte 8 ekip avèk 32 timoun antou. Tounwa sila te dewoule nan ri Faustin Premye, bò lokal Lakwa Wouj la. Jan nou kapab konstate l la, se avèk anpil foug, detèminasyon ak emosyon, jwè yo t ap mete foutbòl atè. Se konsa, avèk dlo nan je, youn nan jwè yo ki pa ta rive chanpyon, t ap reponn kesyon nan mikwo Tele Trip Haiti. Ok, kòman ou ye? M wè w ap kriye paske ekip ou pèdi. Kisa w panse ki rann ekip lan pèdi? Malerezman, m pran yon grenn gòl, sa pa vle di anyen, m pa t la pou m te pèdi konsa. E kòman w santi w apre ou fin make gòl la? M pa santi anyen ka fè mal ankò. Donk, èske ou pa panse ke se yon pwoblèm ke kolektivite genyen, sa k fè w panse ekip la pèdi a? Non, pa gen anyen ki te pase anyen. Tout moun te etone wè kòman timoun yo t ap brase boul avèk anpil teknik, abilite ak anpil fair play. Omelson ki se kapitèn Zoklo, ekip ki te ranpòte premye plas nan tounwa a, ak Jeff ki se meyè jwè konpetisyon an, t ap reponn kesyon nan mikwo Tele Trip Haiti. Morelson. Morelson, se ou menm ki kapitèn ekip lan, ekip ki chanpyon an. Kòman ou viv eksperyans lan? Ah, eksperyans m viv, paske m renmen, kè m an jwa paske m chanpyon, m santi m an konfyans, m wè twofe sa pral dòmi lakay mwen, m pa dakò l al dòmi nenpòt kote, anba Team Soulouque pou l al dòmi, m dakò l al dòmi anba. Ok, si ou gon konsèy ou t ap bay ekip ki t ap jwe ansanm avè w la, kisa l t ap ye? Ah, m t ap di l ankouraje pi plis pou l te ka motive pwochèn fwa pou l ta chanpyon, men malerezman, li p ap ka chanpyon, nou k ap repran twofe ankò. Ok, ok, mèsi. Nou gen avèk nou meyè jwè e meyè bitè konpetisyon an. N ap poze l kèk kesyon. Se kòman w rele? Jeff. Jeff, kòman w te viv eksperyans lan ou menm, Jeff? Mwen menm, m te viv li byen paske tout jwè ki te sou teren an, m te pale ak tout jwè m yo, m te gentan konnen chanpyon m ap chanpyon, m te di tout nèg m yo sa deja, nou pral chanpyon, ou te mèt wè match la di, nenpòt jan kanmenm, ak Bondye n ap bat. Donk sa vle di ke w abitye chanpyon deja? Wi. E kisa w regrèt pandan konpetisyon an? A, m pa regrèt anyen, paske m te gentan pale ak tout nèg mwen yo, m te gentan di nèg mwen yo m p ap pèdi anyen, koup la, si l pa ka desann sou nou, nou pito pa janm jwe nan chanpyona ankò, depi l pa ka al sou nou. E si w gon mesaj ou t ap pote pou ekip ki pèdi an, kisa l t ap ye? M t ap di l reeseye ankò paske ekip Zoklo sa nenpòt ekip li kwaze e Zoklo l ap bay. Ebyen ok, mèsi bokou, mèsi. Pou konpetisyon sila a te kapab pote satisfaksyon pou tout 32 timoun ki te patisipe yo, apre ekip chanpyon an te fin medaye, Wozòfòp pran responsabilite pou peye lekòl pou tout 32 timoun yo, epi yo chak te ale lakay yo avèk yon kit eskolè. Aktivite sa a te gen nan tèt li Cassandre Souvenance, yon pitit Tigwav ki ap viv Ozetazini. Prezidant Wozòfòp la, Cassandre Souvenance, esplike poukisa li pran inisyativ sila. Selon li menm, tout timoun ta dwe jwenn akonpànyeman e sila yo ki gen talan yo ta dwe ankadre yo. Li mande pou chak moun poze yon aksyon nan chanjman peyi a epi li swete yon jou Ayiti va granmoun tèt li pou reponn ak bezwen tout moun. Ann tande prezidant Wozòfòp la ki t ap reponn kesyon nan mikwo Tele Trip Haiti. Bonsoir madame, se kòman w rele? Cassandre, Cassandre Souvenance. Aparaman se ou menm ki prezidant Wozòfòp. Yes, wi. Ok, nou ta renmen w fè yon ti pale nou de Wozòfòp, kisa l ye, ki jan daktivite l ap mennen, etc. Ok, bon. Wozòfòp se yon òganizasyon ke m vrèman vize pou ankadre jèn Tigwav avèk mennen yon sòt de edikasyon ki yon ti jan plizoumwen. Nou pa vrèman vle vize sèl vil Tigwav lan sèlman, nou vle Tigwav, nou vle andeyò tout kote. Nòmalman nou ta renmen rive pi lwen ke Tigwav, but e la nou soti, so e la n ap kòmanse. Ok, ok. Jan daktivite sa yo, èske se premyè fwa nou òganize yo? Premyè fwa. Kòm ou ka wè se premyè fwa, but nou deside fè sa pou toutan. Ok, piske se premyè fwa, èske ou satisfè de reyalizasyon an? Pou m byen di w, m trè trè satisfè, m pa t vrèman konnen kisa pou m ta atann. M fè efò pou m fè tout, you know, pou m fè tout demach, pou m make sure tout bagay ok, but a la fen, You know, m satisfè. Ok, nou konstate ke ou bay tout timoun yo nèt prim, ke sila ki genyen, sila ki pa genyen, genyen ki soti a valiz, nou anpil bagay, e nou aprann ke nou peye lekòl tou pou yo, pou ane a. Nou ta renmen konnen kiyès ki finanse Rose of Hope menm? Rose of Hope, pou kounye a, nou gen kèk moun nou mande èd, kòmsi moun endividyèl, ki swa soti Ayiti, gen lòt moun ki soti nan lòt peyi ki finanse nou, epi nou gen de lòt moun, bon, de lòt gwoup ki rele Geste d'Espoir avèk Charimage ki vini fè tout foto pou nou. Geste d'Espoir ba nou enpe nan valiz yo. Rès pati an, se mwen menm. Li te trè enpòtan pou m fè sa, so. Ok, ok. Ok, kesyon n ap poze w ankò, èske Rose of Hope se yon òganizasyon oubyen yon fondasyon? E èske li gen yon syèj sosyal? Èske syèj sosyal la li an Ayiti oubyen otrepa? Se yon òganizasyon, nou Boston. Bon, pou vrèman se premye bagay nou fè an Ayiti. But se pou Ayiti li ye. Pa gen, nou pa pral fè anyen kote nou ye an, se jis, se la nou legalize. So, m te gen dwa di konsa se yon òganizasyon entènasyonal ki vize jis sèlman pou Ayiti. Ok, ok. Si gon dènye kesyon n ap poze w, anfèt, avan dènye kesyon, poukisa se timoun yo menm nou vize? You know, ou konnen, e la m te lekòl. Nan lari, kòmsi ri Pétion, kote te pi, potko gen asfalt. So e la tout timoun te konn ap jwe, m te konn ap jwe ansanm avè yo, jwe foutbòl, epi anpil, anpil, anpil fwa kòmsi ou wè timoun ki leve ansanm avè w, ki gen de talan, e pa sèl pou foutbòl, pou anpil lòt bagay. Epi ou kòmsi ou wè yo pa vrèman rive yon kote pou yo te ka, pou talan an ta itil yon bagay. So nou vize timoun yo pou nou ede yo avèk talan ke yo genyen. Sa e premye bagay lan. Dezyèm bagay lan se ba yo yon chans. Pou kèlkeswa talan yo genyen, ke se te mizik, ke se te foutbòl, paske e pa la sèlman n ap rete. You know, ke se te lekòl, ke se te liv lan, kèlkeswa sa li ye an, pou nou make sure pou nou ankadre timoun yo, pou nou ba yo yon chans nan sa yo pasyone an. Ok, ok, ok. E èske ou satisfè de reyalizasyon aktivite an? M poko, m pa kwè m ka, m pa kwè m ka satisfè. Toutan nou poko, m panse ke pou m ta satisfè, fò pa ta gen ògan, fò Ayiti pa ta bezwen òganizasyon ditou. M la paske m pa ta sipoze la. Nou pa ta sipoze gen òganizasyon. Nou ta sipoze ka, kòman di sa? Sipòte tèt nou. So, lè m satisfè, se lè m pa, yo pa bezwen m ankò. Si gon mesaj ou t ap voye pou sila yo ki ta, anfèt, ki ap obsève, ki ta pa aparamman gen menm objektif ansanm avè w, kisa l t ap ye? M pa ase. Nou bezwen plis. Nou gen anpil bagay ki pou fèt. Nou pa oblije, pa oblije gen konpetisyon paske plis ki la, plis travay k ap fèt. So mwen menm m pa ase, m ta renmen wè plis moun involve, menm si se pa kòb, menm si se gen anpil timoun ki vin la k ap abite, yo pa peye. Gen anpil timoun ki la ki ap fè film, like videyo tankou nou menm. You know, nou bezwen tout kalite moun, nou bezwen tout moun. M pa ase. Ok, ok, ebyen Teletrip te la, li konstate tout aktivite an, li vrèman apresye e li ankouraje nou tou e ke nou toujou kontinye e ke nou toujou jwenn yon satisfaksyon. Mèsi. Jan nou sot gade l la, responsab aktivite sila te pran dispozisyon pou tout bagay te dewoule san tèt kase. Koudèy p ap janm sispann pote tout evènman yo ba ou. N ap mande w kontinye sipòte nou nan abòne ak Tele Trip Haïti, renmen paj la epi pataje videyo a. Monfred Laurent, repòtè Tele Trip Haïti.